Pran pitit ou. Kenbe pitit ou. Mwen menm, lèse m pou m al viv tan m, pou m al jwi jenès mwen, paske m pa t jwi jenès mwen, m pral jwi jenès mwen. Pran pitit ou. Wè jan manman deside la tou nan m pa gen pwoblèm ansanm avèk sa. Men manzè bagay m konnen demen si Dye ve, ou pap konnen m. Men tou m pap janm di w kiyès ki manman w. Nou vin kote papa ok. Dens. Si w pa ka fè sa, depi jodi a nou separe. Cheri. Bliye m, bliye m. Pa mwen. Gen de lè konsa e konn fòt paran yo tou. Paran yo sa pral depan de jan yo te leve timoun yo a, lè timoun sa fin ansent, yo a yo vin lage vay ke vay, yo vin pa jwenn yon bon levasyon nan men paran yo. Sa pou di. Pou m byen di w cheri, m santi m kontan gen yon fanm tankou w nan vi m. E paske ou fè m konn gou lanmou, ou fè m santi m vrèman egziste, ou fè m santi m ap viv. M vrèman kontan jodi a nou rankontre paske nou gen anpil bèl pawòl pou nou te di paske ou konnen depi ou pa la m pa santi m alèz e non pli ou konnen depi ou pa bò kote m m pa alèz. Moi aussi tou chérie. So, m prè. Ou prè pou sipriz la? Depi se ou menm cheri. Èske w ap kontan? So, m panse a 99 pousan so, m a ou kontan cheri. E si w ap kontan de sipriz sa ke m pral fè w la, se yon sipriz ke w ap kontan, m ap kontan, e ou ka fè yon bizou pou madanm ou? Wow! A plezi cheri. Yeah. Je suis enceinte. Kèt! Ooh! Sa ye cheri? Mwen se cheri. Ooh! Cheri! Ou ansent? Wi cheri. Wow! Ok, pou n kòmanse, fèmen je w. Pi gwo menm. Non baby. Ok baby. M nan prale. So kisa l ye baby? Ou konnen depi lontan nou te toujou ap goumen pou sa men jounen jodi a sa rive fèt. Baby, m ansent. Ou kisa? M ansent. Ou ansent? Wi baby. Ou serye? M pa wè kisa m ta fè pou m ta mete w nan verite a paske. Ou fè tès? Wi. M pral papa? Wi. Anplis de yon sipriz, kounye a m vin gen 2, m vin gen 2 sipriz pou ou. Ou wè pou bebe sa, m ap ba w yon bèl grenn machin cheri. Bon m di w, ki non n ap bay bebe a? M panse, yeah. Se e ou k papa yo k pou bay non cheri, m pa ka bay non. M panse non sa, m panse se yon non nou pral dèyè nan diksyonè. M dakò cheri, pa gen pwoblèm. Ok. N ap fè sa papa. Wow, bebe. Bon m di w cheri, ou seryèz? Wi cheri. Ou ansent? Wi m ansent. Ooh! Bizou ankò bebe. Mwah. Fon ti kanpe, fon ti kanpe, fon ti kanpe. Baby. Fèmen je w. Fèmen je w. Baby, kè m cho. Louvri je w. Oh my God! Baby! Ou serye bebe? E bag sa. Wow! Se pou tout e mizè m pase avè w yo, tout kalamite yo. Wi, Ti Kalo. Kiyès moun sa ye? Sa e mennaj mwen, sa e kè m. Ou ka pale m de, ou ka pale m de mennaj ou sa? Bon, papa, s on fanm, so, ki konprann mwen, e mwen m konprann li tou. S on fanm m chwazi pou m, pou m bati on fwaye. Ou kwè nan sa w ap di yo? Anpil, papa. Ou kwè nan sa w ap di yo? 100 pou 100. Ou 100 pou 100 nan sa w ap di yo? Li ansent pou mwen, papa. Ansent pou ou ankò wi. Nou pral gen bebe, wi. Ansent pou ou di m wi. Wi. Ansent ou di m wi. Li ansent pou mwen. Hey, ansent ou di m wi, li ansent pou ou wi. Ey madam silvouplè ou ka leve tèt ou fè yon ti gade m. Sak pase papa? Ou pa byen konn sak pase a. Papa son moun. Ey madam leve tèt ou lakay mwen vini. Ou pa zonbi lakay mwen vini ka leve tèt ou madam. Son moun m vin prezante w papa, m vin prezante w mennaj mwen. Mennaj ou? Mennaj mwen. Mennaj ou? Wi. Wè wap egrèt pou tout lavi w. Wè dam sa wap gade la? Dam ou di se ki mennaj ou a. Ou pa tèt atè li rete? Èske ou konn vin prezante yon moun pou wè moun nan ret tèt atè li pa zonbi? Esplike. Wè dam sa wap gade a, e madam leve tèt ou. Esplike m cheri, cheri. Banm fè ti chita m ka pale avèw. Wè dam sa wap gade a? Papa esplike m, e menm. Èske ou wè dam sa wap gade a? Wi pale avèm, pale avèm. Dam sa, se li t manman w. Wè sa m di w la se li t manman w, se li menm ki te lage w nan men m depi tou piti. Nan epòk sa, apèn m te jwenn fenk jwenn ti djòb, m te nan djòb la deja, lè yo banm pwomosyon. M santi m ta pral ere, se lè sa l te deside pou di m konsa. Papa, gon grenn mo la m pa ka tande. Ki mo l ye la? Mo manman an. A men se manman w. Sa e mennaj mwen l ye, papa. Se manman w li ye. Mennaj mwen wi. Se manman w li ye, m te di l sa. Wè lè l t ap soti m te di l gen pou l egrèt nan lavi l kantmenm. M te di l sa. Sa se kòmansman an, li poko janm wè anyen. Kounye a l pral, li se grann. Cheri. Li fin ankò li manman ankò. M te di w sa, n ap sispann lage pitit nan men gason. Pou n al jwi jenès. Men jenès sa, sa jenès sa w ap jwi la a. Sa vle di papa. Wi. Yon fanm ki gentan ansent pou mwen. Jenès li l ap jwi. E kounya, e kounya, m vin prezante w li. Ann serye. E lè l te deside lage w nan men m nan tou. Pou di m li se manman m. M pa konnen. Se, m te pèdi djòb la, se lakay vwazinay m t ap mache. Li se manman m. M t ap konte. Sa vle di li pral, li pral ban m, li pral ban m yon bebe. Wè konsa m te konn ap pote w bò kòt mwen. M ap mache, ap tcheke zanmi pou m wè si te ka lage yon bagay nan men m. Papa, li pral, li ansent pou mwen wi. Sa se li konnen. Li pral ban m yon bebe. Li se manman l, se grann, sa pa anyen non. Sa vle di m pral papa, li pral frè m. Wi, anben, manman w. Pandan m pral papa bebe a, epi l pral frè m tou? M te di l sa. M pa t di w sa? Nou pa wont w ap antre anndan kay sa. Se menm kay sa ou te soti kite l ladan. Kote w pral? Sa se wont. Poko, ou menm Ti Kalo. Ey Ti Kalo, m ap pale avè w. Pale avè m, papa. Ban m di w yon bagay. An e sa w remèt mwen nan tout kòb sa a m fin depanse pou tout sa m fè pou ou? Kiyès ki antò? Ann serye. M ap tande w mèt pale. M gen 20 lane sou tèt mwen. Hein map leve ansanm avèw. So ou pa janm banm non manmanm yon jou. Ou pa janm moutrem yon foto manmanm kòm souvni yon jou. M pa leve a manmanm. E banm di w yon bagay trè senp, kòman w tap santi w pou kwaze, annik ou kwaze avè tan fi nan lari, mwen menm kòm papa w, se lè w fin bay gwòs, se lè sa w deside vin prezante m manman w, vin prezante m fi a, e pa vre? Sa fèt tout lè papa, sa fèt tout lè. Poukisa depi tan ou pa vin bay. Nan kisa moto a? Nan kisa moto a? Pa bon. Gade soti mete w deyò nan kay la pou mwen. Soti. Mete w deyò. Pa vin banm tò ankò. M fin depanse lajan m. Misye ap vin banm tò. Waw, sa fè m kontan wi. Pa fasil. Mezon an bèl anpil wi. Mèsi. Anfèt, chita, ou ka mete w alèz. Se kòmsi w te lakay ou. Waw. Se kay madanm ou. Fè m kontan. Ti bizou cheri. Ou mèt mete w alèz, se kòmsi w te lakay ou. Anfèt, m pral. M ap rele manmi pou m al lakay. Kounye a, tout pa konnen. Manmi! Manmi! Wi, di m. Depi maten ki bò w te ye? Wildjim, kote w kwaze ak mesye sa a? Mesye m pa pale w de li a manmi, mennaj mwen Dens. Mennaj ou? Ou seryèz? Se di m di kote w kwaze avè jenòm sa a wi. Kòman mennaj ou a pale non Wildjim? Men manmi, èske w konèt li? Ou konnen l? Dens, ou ka toujou konn wè l nan lari, men se pa yon moun w rekonèt. Mennaj mwen Dens. Dens, m ap prezante w manmi. Cheri, leve tèt ou, m ap pale avè w. Se sa k te rete atè. Manmi, m pa ka konprann. Kòman w ka esplike m sa? Ou pa wè l wont gade m nan zye? Ou pa wè l depi l vin la tèt li ret atè? Sa k fè l pa ka balanse avè m? Kòm ou di se mennaj ou, an pasan, pandan nou mennaj la, sa k pase antre nou? Ey, jenòm, m poko ba w dwa pou kanpe non, chita! Manmi talè, manmi, se pa sa w te pwomèt mwen. M te gentan di w m ap vin prezante w, m ap vin prezante w. Wi, men m pa t panse se li. Kòman? Ou rekonèt li? Wi, m rekonèt. Pale m enpe de li. M bezwen konnen. Wildjin, mesye sa se papa w. Kòman? Papa w Wildjin. Kòman papa m nan? Ou seryez la manmi? Non, m nan blag. Men manmi, m pa kwè. Ou wè l depi l vin la, ou wè l pa ka, ou wè l pa ka leve tèt li. Manmi, m ansent wi. Kisa? Papa m. Vire gade m Dens. Kòman w ansent pitit mwen an? Manmi, men manmi poukisa? Woy mezanmi. Manmi. Dens! Jezi! Men manmi poukisa se kounye w ap di sa? Manmi poukisa depi lè m te konn ap mande w pou papa m ou pa janm montre m? Dens! Dens! Manmi m serye ak sa m ap di a manmi. Wildjin ansent! Esplike m pa konprann. Ou pa di m ou gen mennaj, ou pa t janm di m si w te gentan rive byen lwen ansanm avè l. Sa se papa w wi! Lè m te ansent ou li te di pou m te jete w. Si m te jete w ou pa t ap la. Dens! Manmi! Ey, gwo Jewòm, kote w pral mete nan la bouch? Ou sot bwè? M pa konprann. Pale avè m, ou sot bwè? Kisa w bwè? Manman! Dens, ou odasye anpil. Ou sanwont. An Dens, ou tounen vin nan salon m nan la. Se la wi, lè m te di w m ansent ou te di Men manmi, e pa pou sa. Ou pa t janm montre m papa m. Ou pa panse si w te montre m papa m sa pa t ap rive jis la? Dens, dènye fwa w fè sa w fè. Manmi. Wildjin, ou fè tèt mwen cho. Wè la m pa pral fè debò. Pale avè m. Men kisa manman m ap di a son verite. Men.